Lè nou te kwaze ansanm avèk moun fou an, depi talè a m wè l ap poze m kesyon de afè moun fou a, men m pa konnen si moun fou a ba li pwoblèm, paske l t ap poze m kesyon, li te mande m kisa yon moun, kisa ki ka koze yon moun fou. Men Tchouka, ou te poze m kesyon, ou te di m kisa k ka fè yon moun fou, mwen te di w kapab se dwòg, kapab se kèk mal yo fè l, yon lòt bagay, m pa wè poukisa sa ta ba w, sa ta ba w pwoblèm. Non manmi, se pa pou anyen non, ou konnen. Se bagay sa m te di w la cheri. M te di w pa bat timoun yo. Men kisa, sa gen nan, èske moun, èske se moun fou li ye vre? Hein? Gen tout kalite de moun nan lari a, kounye a la, bagay sa ka fè timoun nan pa ka dòmi nan lè aswè wi. Gade, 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 gade kijan l ye, gade kijan l ye. Sa hein? Bagay, kèk vye bagay ka fè timoun nan, ka fè l pa ka dòmi lè aswè doudou. Bon, m pa konnen, paske nan lari a m te wè l, bon, jis kounya m dòmi nan la. Vin bò mwen cheri. Mezanmi, machin mwen an pann, men timoun nan gen pwoblèm kounye a la. Vini, vini bebe. An menm tan tou papi, m te byen bèl jou. Aranje sa, bebe, aranje pi. Vini la pou mwen. Di m sa k ap pase cheri. Di m cheri. M pa ta renmen pou manmi talè. Wi. Ok, m ap tounen nan chanm nan. Kòm e chita papa la e deranje m. Ah, ok. M ale cheri. Ok, manmi. Vin chita, vin chita, vin chita kot papa. Wi, cheri. Kisa k koz yon moun fou? Bon. Moun fou? Ok, m ap esplike w. Gen plizyè bagay ki ka fè moun, ki ka fè yon moun fou. Moun nan gen dwa etidye twòp, li fou. Pafwa tou, moun nan, m gen dwa mete w lekòl la, nan pale w nan mas la, e yo fè bagay festif dèyè w, ou fou. Pafwa tou, moun nan gen dwa fè yon maladi, li fou. Epi tou, pa pale m de bagay konsa, pa pale m de bagay konsa, pa pale m de bagay konsa. Ou konprann? Pa pale m de bagay moun fou. Men papi, m ta renmen konnen kisa ki koz egzakteman tankou yon moun fou. Èske se, èske moun sa yo pa gen plas yo nan sosyete a? Chè Anjou, an ba w laverite. Depi w fou, se kòmsi yon, ou wè machin nan? Depi w retire motè a ladan l, li pa ka fè anyen. Tande? Sa vle di, li pa gen plas li nan sosyete a. Men poukisa yo pran moun sa yo, yo pa ankadre yo, yo pa ba yo valè menm jan nou menm yo ba nou valè wi. E kòmsi yo imilye moun sa yo, pran moun sa yo mete yo yon bò, yo bliye yo si yo egziste nan sosyete a. M ap di nou pran kouraj, m ka konprann bagay yo di se vre. Konprann? Men e lavi a k pote l, fò n aksepte l. Pa ka bon, bagay yo pa bon, m ka konprann. Lavi m pa ka pase mal mwen menm. M ap lage m, jan w wè m ap lage m nan, m ap lage m. Lavi m pa ka pase mal. Chan e pa bèt li ye an. Yon pye bra bò kot misye a misye ap kalòt nan tèt li. Yo gen rezon rele w moun fou a, e bon moun fou yo ye vre. Monchè, mesye. Mwen m pa fou, mwen m pa fou, mwen m pa fou. Ban m di nou yon bagay, piga nou dezespere a lavi a, lavi a e konsa l ye. Pa gon moun ki fèt tou genyen, ou konprann? Pa gon moun ki janm fèt tou genyen. Sa vle di ou gen dwa wè w ap soufri la, nou gen dwa ap soufri, n ap pase mizè ansanm la. Demen nou jwenn yon pen n ap manje. Ou konprann? Demen lavi a ka vire pou nou. Lavi a e konsa l ye. Lavi a gen revè ladan l, mesye. Tankou gen anpil moun ki ap pran nou pou sa nou pa ye nan lari a. Gen moun, pa egzanp, lè yo wè n ap manje bagay nan fatra, yo gen dwa wè n ap ranmase ti bagay atè. Yo panse e moun fou n ye vre. Manti! Yo gen rezon yo, bon kalkile w. Nou pa moun fou. Moun fou nan lari. Pafwa yo konn mande yo moun yo pa si yo gen mwayen yo ka ba yo wi se sa. Cheri bonjou mwen gen, pa pale m de moun fou tande, ou wè pa pale m de moun fou, ou wè moun fou se kòmsi se yon bagay ou voye jete ki pa gen valè tande, men sak pase w ki fè ke wap pale m de moun fou, moun fou bagay sa nwi lespri m, Men papi, m pa vle w di sa yo, se moun menm jan avè nou. Cheri, yo pa moun menm jan avè nou, tande. M ap di w yon bagay, èske m pa voye w lekòl, e m pa achte bèl rad met sou ou, ou pa met pafen sou ou, e èske yon moun fou a konsa? Sa ka rive ou pa gen mwayen non. Mwayen? Bon, cheri m ap di w bagay, bon, wi. Rive ladann. Fòk nou konn sa. Sèl pwomès m vle nou fè, si Bondye ta retire youn nan nou kote nou ye a, si se mwen l retire, pwomès m fè nou m p ap kite nou. Nou kòmanse pran kouraj, nou kòmanse soufri, ann kontinye soufri. Monchè, ou di yon bèl bagay la. Anben m konte sou ou wi. Ou di yon bèl bagay la. La mwen renmen l anpil. Si Bondye se mwen l pran anvan m, m ap pase l sou ou. M konte sou ou wi. Non, apre Bondye, ou mèt konte sou mwen, ou mèt konte sou nou. Non, nou mèt kwè m, nou mèt kwè m, nou mèt kwè m. Depi se mwen ke Bondye ta pase pran anvan, m ap ede l. Sa l di a, pito w di l p ap fè l paske se ide l. M konte sou ou. Pa pale m de zafè moun fou a. Ou nwi lespri m tande, mwen al jwenn manman w tande, al jwenn manman w ok. Timoun nan vini afè de moun fou moun fou depi lè madanm mwen pa tout timoun nan li se oh. M konte sou li. Se sa li gen li gen ide fè. Sa vle di ou menm piga w panse si w ta vin bon ou pap ede li menm kite atè a. Piga w panse jan l panse se konsa, piga w di jan w panse se konsa lòt la panse. Tout moun panse yon jan. Se nou k fanmi m la. M pa gen manman, m pa gen papa, nou menm tou. Se nan lari a nou ye. Se menm fanmi an nou ye. Dayè si w gen yon lòt fanmi la, kiyès li ye? Se mwen menm, se ou menm, se nou tout, se yon sèl fanmi an nou ye la. Kounye a w pral pran yon moun ki pa fou, ou pral di se li k fanmi w. Dayè moun fou nou ye, moun fou pa inosan fanmi. Sèl pwomès ke m ap fè, m ap vin chache nou anlè. Lè w fou, ou pa konn tout bèt la ki nan moun nan. Chè, m poko manje vre. M pa konn si y ap ban nou, men n ale. M santi m imilye mesye mwen menm. M santi m imilye franchman. M santi m imilye avèk bagay sa. Ou di ann al dèyè manje? Lè m ap plede leve al mande nan lari a, m santi m imilye. Ou konprann? Lè moun ap ban nou desepsyon, n ap imilye. M al manje, m p ap ba nou manti mesye. Manje a, manje k gen konbyen jou. Yon boutèy, mwen panse kèk boutèy ji. Pipi wi nèg yo pipi yo met nan boutèy la. Li te byen pase. Ou tande yon liline ap mouri lè lal manje nan manje la. Li te byen pase. Li tal manje. Byen pase mesye. Ou te kite nou la. Ou kite nou pou kont nou al manje nou menm nou pa jwenn. Ou fèk fè nou yon pwomès, ou di wi, depi w bon, w ap vin chèche nou. Bon tande, avan yè w soti, Men son kras manje k w al manje w pa. Ok m bwè ti plat la, m manje epi m bwè ti dlo a. Bon, m pwofite pou yon ti bwè. Kòmsi di ou di depi w bon anvan nou w ap vin chèche nou, nou konte sou ou. Wi. Nou konte sou ou. Bon, ok. Nou konte sou ou. N ap priye depi jodi a, nou konte sou ou. Kenbe mwen se sa. Mira el enamorado de la amiga, porque le habló de una nevera. Se fue. Están filmando algo, mira el fotógrafo, están filmando algo. Ya. Mèsi anpil. Mèsi anpil. Ke Bondye miltipliye sa w genyen. Sa vle di nenpòt lè ou grangou, ou grangou pou mwen, ou ka mache. Mèsi anpil. Mèsi wi. Mèsi anpil. Jomo nan rèv mwen kaya pa ratew ou pa wè moun sa yo kap dòmi atè devan palèw Jou geto a leve kanpe, se jou malè w. Jou n idantifye vrè ènmi n, n ap konn kiyès pou n tiye. Vrè kriminèl la pa sa k gen zam nan, men sa k distribiye l. Nou vin reklame jenès nou.